Chanèl Daddy Haiti a, se toujou yon reyèl plezi chak fwa m ap prezante yon nouvo videyo. Se toujou avèk kè kontan, avèk plezi pou m prezante nou nouvo videyo sa. Sa fè lontan m pa prezante nou yon nouvo videyo. But, jodi a mwen deside pou m fè yon videyo pou m pale avèk nou. E nou kapab wè l nan tit lan, se ke mwen vin prezante nou 10 peyi Ayisyen kapab ale san li pa gen viza, sèlman avèk paspò li kapab ale nan peyi sa yo. N ap pran yon ti poz, n ap tounen apre pou n te kapab vin prezante nou tout peyi sa yo. Pa! Jan m te di nou an, mwen tounen avèk 10 peyi kote m pral pale nou de 10 peyi kote Ayisyen, yon sitwayen ayisyen kapab ale sèlman avèk paspò li. Si ou ta renmen vizite, ou kapab jis aplike, epi pou te kapab al vizite peyi sa yo, se ke depi ou rive nan peyi sa yo, y ap just ba w yon papye pou 90 jou, ou di mwens 3 mwa, ou kapab fè nan peyi a san kè sote, san kè kase, avan 90 jou sa soti, pou kapab retounen nan peyi w. E si ou ta renmen pou m pale kòman ou kapab viv nan peyi sa yo tou, w ap just kite yon kòmantè anba pou di m kòman yon moun kapab viv nan peyi sa yo si w ale, si ou just al vizite san viza, kòman ou kapab viv nan peyi sa. Pou n kòmanse, n ap kòmanse avèk Ajantin. Ajantin se yon peyi ki nan an Amerik lan la. Nou konnen anpil Ayisyen fanatik ekip Ajantin nan. Gen anpil Ayisyen ki ta renmen vizite. Men Ajantin, pou yon Ayisyen ale an Ajantin, li pa bezwen viza, sèlman li bezwen yon paspò. Yon paspò pou li ale an Ajantin. An Ajantin, se yon bèl vil. Kapital li se Buenos Aires. Yo pale espanyòl. Kòb yo itilize a, li rele pesos. Sa vle di, si tout fwa ou menm ou ta vle ale al vizite an Ajantin pou kapab konnen tout ti enfòmasyon sa yo, tout ti detay sa yo, pou konnen ki kòb yo itilize, ki kapital yo, ki lang yo pale. Pou dezyèm peyi a, se Kenya. Nou tout konnen Kenya se yon peyi ki an Afrik. Se yon peyi ki an Afrik, kapital li se Nairobi. M pa konnen, m pa pale, m pa konn, m pa pale lang yo pale a. Lang yo pale a, li rele, se Swahili oubyen anglè. Sa vle di se de lang yo plis itilize an Kenya. Epi, kòb yo itilize a, se yon kòb ki rele len kenyen. Lang e kòb yo itilize a. E kapital Kenya se Nairobi. Nairobi se kapital Kenya. Yo itilize yon kòb ki rele monè de itilizasyon an se shilling kenyan. Se kòb sa yo itilize si ou ta renmen ale an Kenya antanke Ayisyen san paspò, avèk paspò sèlman, san viza, ou kapab ale e y ap ba w yon delè de 90 jou, ou di mwens 3 mwa, pou w fè nan peyi a, apre pou tounen lakay ou. Pa fè, ou p ap ka fè plis. Si ou ta renmen fè plis, w ap just peye, m pa konnen si se 100 dola ameriken. Paske gen kote ou peye 100 dola ameriken pou fè pwolonjman sejou an. Sa vle di ou pran 3 mwa de plis pou 100 dola ameriken. Se Kenya, dezyèm peyi ke yon Ayisyen kapab vizite san l pa gen viza. Zanmi m, twazyèm peyi yon Ayisyen kapab vizite avèk sèlman paspò l nan lamen, ki se Tik. Nou konnen Tik, m konnen gen anpil Ayisyen ki konn Tik, gen anpil Ayisyen ki konn ap gade feyton tik yo. Ebyen, kapital tik se Ankara e li itilize yon kòb ki rele lira turca. Se monè yo a ke yo itilize ki rele monè turca. E answit, lang yo a, li rele turc. Lang yo itilize a, li rele turc. Sa vle di si yon moun ou menm ou ta renmen vizite, sèlman w ap bezwen paspò, w ap just fè aplikasyon an. Epi pou te kapab ale, epi paspò nan lamen, lè w rive an Turquie, y ap just ba w yon papye ki gen 90 jou ladan ke ou kapab, antanke touris, pou w kapab fonksyone pandan 3 mwa ou dimwens pandan 90 jou a. Se Turk ke ou kapab, yon Ayisyen kapab ale avè l, avèk paspò sèlman. Yon peyi ke yon Ayisyen kapab vizite san li pa gen viza, sèlman avèk paspò dan la men. Paspò dan la men, se Bolivi. Nou tout konnen Bolivi, nou konn ap gade dènyèman la, Bolivi sot patisipe nan Copa America. Ki te, m pa konnen si l te jwe yon bon, nou kapab konnen moun ki renmen foutbòl yo. Bolivi, se yon peyi an Amerik lan, yon Ayisyen kapab vizite ladan l, kapab vizite l avèk paspò sèlman san ou pa gen viza. Kapital li, se Sucre ou La Paz. Men, m panse lè n te lekòl, moun ki lekòl yo, yo fè istwa, yo plis di yo ke se La Paz ki kapital Bolivi. Kòb Bolivi itilize nan peyi yo a, li rele boliviano. Boliviano, lang yo pale a, se espanyòl. Sa vle di yon Ayisyen, ou ta renmen vizite Bolivi, just w ap aplike, epi pou ale Bolivi avèk sèlman paspò w, epi ou konnen ou pral nan yon peyi antanke touris, ou pa gen fanmi, fò w mache avèk yon ti kòb pou bwè, pou peye otèl, pou fè dis, pou fè dat. E si nou ta renmen mwen fè yon videyo nan chak peyi kote w ale, kijan w kapab viv, kòman, kisa w ap fè, kisa w ap bezwen, kijan w ap fè. Just kite l anba kòmantè a pou n di m tout sa yo epi mwen menm pou m te kapab fè yo. E si w renmen videyo a, just ba l yon like. E si w poko abòne, sonje abòne pou w te kapab toujou jwenn tout videyo mwen yo. Sonje peze ti klòch lan w ap wè anlè a pou w kapab jwenn tout videyo mwen. Senkyèm peyi ke ou kapab vizite san ou pa gen viza ankò, se yon peyi an Azi ki rele Kore di Sid. Kore di Sid, nou konnen se yon peyi ki an Azi, e ce sont des Asiatiques. Kore di Sid, kapital li se Seoul, kòb yo itilize a li rele won sud-coréano, ou di mwens won sud-coréen, se kòb sa yo itilize. Lang yo pale a li rele koreyen ou di mwens, men koreyen se yo plis itilize lang chinwa, nan chak zòn nan an Kore gen yon lang diferan diferan yo itilize, genyen ou konnen yo te kolonize pa Japon, gen yon ti gwoup moun ki pale japonè, gen yon ti gwoup ki pale chinwa, epi yon la gen yon lè ki te vin rive epi prezidan Kore a vin deside li rele lang lan kore koreyen. Dakò? Si yon Ayisyen ou ta renmen vizite Kore di Sid, w ap just bezwen sèlman paspò sèlman san ou pa bezwen viza, epi avèk kòb ou pou ka rive antanke kòm touris. Sizyèm peyi ke yon Ayisyen kapab vizite avèk paspò dans la main, ki se Zanbi. Zanbi se yon peyi an Afrik ke nou konnen, ce sont des noirs, ce sont des noirs kòm menm jan avèk nou. An Zanbi, ou kapab vizite l san ou pa gen viza, avèk paspò nan men w sèlman. Se yon peyi an Afrik, kapital li se Lusaka e yo itilize yon kòb ki rele Kwacha Zambiano oubyen Zanbyen. E lang yo pale a, se, ou konnen an Afrik, chak ti zòn pale yon lang diferan, men lang ofisyèl la se anglè ke yo pale ofisyèlman, men w ap jwenn nan chak ti zòn pale yon lang diferan, men yo just konsidere anglè pou lang ofisyèl an Zanbi. Setyèm peyi a zanmi m se Malezi. Si yon moun ou ta renmen antanke Ayisyen ou ta renmen vizite Malezi, pa ezite, ou kapab ale, se toujou yon ti peyi an Afrik, ou kapab vizite Malezi, si ou bezwen al pran vakans ou, se pa sèl nan gwo peyi pou prale, pou moun pral ba w refi ou di mwens pou moun pral pa konnen, ou pral peye kòb pou w jwenn yon viza epi w pa ka jwenn li, men ou gen ti peyi sa yo ou ka ale ladan yo al fè vakans ou apre lekòl ou di mwens apre yon mwa, yon 15 jou konje oubyen yon 15 jou de yon 15 jou de vakans avèk fanmi ou, ou ka vizite ale nan peyi sa, nan Malezi, se kapital li se Kuala Lumpur e yo itilize yon kòb ki rele ringgit malezyen epi lang yo pale a se malezyen ou arab se 2 lang se yo gen 2 lang ki ofisyèl se arab i malezyen se 2 lang sa yo itilize nan peyi sa yo pou yo kapab kominike pou yo gen yon bòn kominikasyon antre yo menm menm jan nou menm nou gen 2 lang nou itilize pou nou te kapab kominike ki se kreyòl e fransè yon moun ou kapab ale nan zòn sa yo san pwoblèm san w pa bezwen yon viza. Uityèm peyi a zanmi m uityèm peyi a se Ejip. M panse ke nou konn tout moun konn Ejip. Tout moun konn Ejip. Kapital li se Lekè, e kòb yo itilize a, li rele liv, kòb sa yo itilize pou yo kapab achte. E lang yo se ejipsyen, ou konnen, lang yo itilize a se ejipsyen, ou kapab vizite l avèk paspò sèlman, ou kapab ale vizite paspò sèlman, e san ou pa mande yon viza. Sa vle di nou konnen si ou pral mande viza se yon lòt bagay, nan lòt peyi yo mande viza, men antanke Ayisyen avèk paspò a sèlman, ou kapab al nan peyi sa yo san ou pa mande yon viza. E lòt peyi ankò, uityèm nan se Filipin. Filipin, se yon peyi ki an Azi ankò, kapital li se Mani, e li itilize yon kòb ki rele pesos, pesos Filipin, e lang yo pale a, se yo pale yon anglè, e answit lang ofisyèl la se filipinyen. Sa vle di, lang yo pale a tou pote non peyi yo a, filipinyen, se yon lang yo pale, men yo itilize anglè anpil. Sa vle di si ou ta anvi al nan peyi sa pou gentan konnen nan kisa, ki kèk ti mo pou gentan aprann. E m konnen anpil Ayisyen konn anpil, menm si m pa pale anglè, men nou tande anpil ti bagay anglè, e m konn anpil bagay nan anglè. Peyi nou kapab vizite se Chin. Nou konnen Chin se grand pisans komèsyal, se poumon mond lan nan afè komès, nan afè tout bagay. Se Chin ki gen plis aktyèlman la, ki gen tout bagay yo, antanke youn nan gwo peyi ki gen gwo komès. Si ou ta renmen vizite l, ou pa bezwen paspò, ou pa bezwen viza, eskize m, ou pa bezwen viza pou vizite Chin, ou kapab just vizite Chin sèlman avèk paspò w nan dan la men, ki Chin se yon peyi an Azi, e kapital li se Hong Kong, e yo itilize yon lajan ki rele yang oudimwens dola de Hong Kong. Lang yo pale, nou menm nou konn rele yo chinwa oudimwens mandarin. Yo itilize lang yo, se mandarin ki lang ofisyèl la, men yo itilize anglè anpil paske yo trè kòmèsan, se anglè yo itilize pou yo fè komès, se sa k fè yo itilize anglè. Sa vle di si yon moun, ou konnen a, ou pral di a m pa pale mandarin, lang sa twò difisil, si ou prale an Chin, ou pa bezwen gen pwoblèm, just mete yon ti anglè sou ou pou w konnen kòman w ye, kibò, kijan, konbyen m ka achte sa, konbyen sa koute, kibò douch lan ye, kibò m kapab fè douch lan ye, e kisa ankò, m swaf, m grangou. Ou kapab aprann sa yo an anglè, epi lè w rive, pou w te kapab viv byen, pa viv byen non, pou w te kapab fè kantite jou ou pral fè a, paske m kwè y ap ba w 90 jou, li pa plis, 90 jou a se 3 mwa, avèk san ou pa bezwen papye peyi a pou w fè tout sa ou genyen. Men depi w fin kite 90 jou a pase, ou pa gentan renouvle l, w ap ilegal nan peyi a, sa ka rive si yo rejwenn ou, yo kapab, yo ilegal, yo kapab depòte w. Se chans ou tou, m pa konnen sa w pral fè pou legal nan peyi a. E si yon moun ou ta renmen konnen, si w al nan Chin kòman w ap fè pou legal, just di m nan kòmantè a pou m fè yon videyo sou sa pou ou, pou w te kapab konnen si w al nan Chin ki pwosesis pou w ranpli pou w te kapab legal nan peyi a. Plezi chak fwa m pote yon bèl ti videyo pou nou, m pase m te fè yon bon ti moman ansanm avèk nou ke si ou te renmen videyo a just ba l yon pous ble pou ou just ankouraje m, e si ou wè videyo a merite rive plis kote pa ezite pataje l, e konsa tou si ou poko abòne just abòne sa pap itil ou anyen antanke ayisyen ayisyen kap fè efò pou l kapab rive pi lwen pi devan se sa sa te fè m plezi pou m te pataje bèl ti videyo sa avèk nou m espere n ap wè byento nan yon lòt videyo paske mwen gen anpil videyo ke mwen sere pou nou bliye non m ou kapab rele m Daddy Haiti Iglesias.